ki enfòmasyon silvouplè m ap pou louvri lespri m plis de grenn vèsè sa a. Se Women chapit premye, vèsè 26, 27. Te gen yon sèvitè ki t ap fè yon apwòch avè m, li te akonpanye l de 1 Korentyen chapit 7, se kote ke sèvitè Pòl t ap deklare, kò fi a se pou mari l e kò mari se pou fi a. Kòmsi l te akonpanye l ak sa. Kòmsi m ta vle pou yon ti ekleraj pou mwen silvouplè. Nan Women, chapit premye, vèsè 26, 27. Women premye 26, 27 la, ki sa ki chape w, ki sa w pa konprann ladan l? Sèvitè a te deklare, l di konsa, kòmsi lè w wè tèks lan deklare kò fi a se pou mari l e kò mari a se pou fi a, li di konsa gen fason pou viv avèk kò fi a tou. E gen de bagay ou. Wi, gen de bagay ke w pa ka fè. Se yon bagay nòmal. Paske lè tèks la fin di kò madanm ou se pou ou, ou fè sa w vle avè l. Frè Pòl di sa. Pòl di, ce n'est pas la femme qui dispose de son corps, c'est son mari. Li di tou, ce n'est pas le mari qui dispose de son corps, c'est sa femme. C'est l'une des raisons pour lesquelles, quand nous enseignons à propos de la vie conjugale, à propos du mariage, nous disons toujours aux futurs conjoints, aux futurs mariés, aux personnes déjà mariées, on moun ki kwè w fin marye w granmoun ou pa marye. Depi anvan w marye, fò w reflechi sa, fò w panse a sa. Pa gen yon pwovèb 20 vèsè 25 nan Bib la ki di konsa, C'est un piège pour l'homme de prendre à la légère un engagement sacré et de ne réfléchir qu'après avoir fait un vœu. Kanpe devan legliz, devan Dye, devan leta, nou di devan zanmi, sosyete, ou aksepte frè entèl kòm mari w, epou, pou cheri l, pou sesi, nan bon tan, move tan. Kanpe devan sosyete, leta, fanmi, Bondye, legliz, fanmi, zanmi, pou w di m dakò sè entèl, pou m cheri l, pou m renmen l, pou m ba l afeksyon nan bon tan kou move tan, se siyen nou siyen tikè nou pou lanfè. Nou siyen l pou lanfè. Paske Pwovèb 20 vèsè 25 lan di, C'est un piège pour l'homme de prendre à la légère un engagement sacré. Le mariage est un engagement sacré. Menm si w wè leta boure kò l la, leta souye l la, legliz pwofane l la, lemonn polye l la, li rete demere, depi w di w marye, depi w kwè w marye, c'est un engagement sacré. Nan prensip Bondye bay pou maryaj la, ou pa granmoun tèt ou, ou pa mèt tèt ou. Bib la di kò w se pou madanm ou, Bib la di kò w se pou mari w. Frè Paul di la femme ne dispose pas de son corps, c'est son mari qui en dispose. Tout comme le mari ne dispose pas de son corps, c'est sa femme. A di anndan levanjil, on nonm pa gen dwa ap manyen madanm ni pou fi a di l ret nan wòl li non. Anndan levanjil, on fanm pa gen dwa ap manyen mari l pou mari a pouse l non. Se sa m renmen levanjil la wi. E pa al chita legliz fè gwoup dam, fè gwoup dòm, fè kòve, bann epav, bann envalid, bann yen afè. E pa sa k levanjil la non. Levanjil se sa nou li nan Bib la nou pratike l. Nou pratike l n ap fè levanjil. Nou pa pratike l nou p ap fè levanjil. Hein? Le mari ne dispose pas de son corps mais sa femme. Mentnan, dispose de son corps, èske sa vle di paske Bib la di kò mari a e pou madanm nan, kò madanm nan e pou mari a, mari a gen dwa rale kò a kounye a l fè sa l vle avè l? Non, Bib la di pou l cheri kò a, pou l pran swen kò a, pou l nouri kò a, vice versa, cheri kò a, pran swen kò a, nouri kò a. Mentnan, kounye a la, pandan ke nan 1 Korentyen 7, la Bible est une et indivisible, nan 1 Korentyen 7, li di mari a fè sa l vle a kò madanm ni, nan 1 Korentyen 7, 5, e 5 lan, e 7 la tou, li di madanm fè sa l vle a kò mari an, men nan tout Bib la tou l di, Dieu est contre les relations sexuelles contre nature. E se sa Pòl ap pale nan Women premye a. Pòl di moun ki pa konn Bondye yo, yo nan relasyon contre nature. Contre nature vle di ki sa? Gen jan Bondye kreye bagay yo pou yo fèt. Gen jan Bondye vle yo fèt. Gen jan Bondye dakò yo fèt. Gen jan Bondye di pou yo fèt. Kounye a yon nèg pa ka rale 1 Korentyen 7 sa la sèlman la, nan vèsè 3, 4, 5, 6, 7 la, kò madanm pou mari, kò mari pou madanm, donk nou pral fè sodomi, kounye a se pa dèyè n ap pran bagay la, n ap fè yon bay vajen yon repo. Vajen an fatige twòp, lendi n te ladan l, mèkredi n te ladan l, vandredi n te ladan l, jodi dimanch lan, ann pran yon ti anis. L'anus est contre nature. La sodomie est. contre nature, paske dans la Bible, nous constatons à travers les enseignements romantiques de la Bible, il y en a bien sûr, nou te fè plizyè emisyon la nan liv Cantique des Cantiques la pou n te montre ce que la Bible dit à propos de la sexualité, à propos des relations sexuelles, au sujet du faire l'amour. Sa vle di Bib la bay kijan pou lanmou fèt, kijan pou sèks fèt, nan sa Bib anseye sou jan pou nou fè lanmou, pandan ke kò madanm mwen pou mwen, kò m pou madanm mwen, nou pa jwenn les relations contre nature, il y a des poses qui ne sont pas évangéliques, qui ne sont pas bibliques, dès lors qui sont abominables et condamnables. Mèsi anpil.